Mwen w ap vin ouvè djòl santi w lè w ap pale de mwen menm. Pa pale de mwen menm bouzen. Pa mansyone non m. Pa pale de mwen menm. M pa nan afè nou. M pa konn devan pòt nou, nou pa konn devan pòt mwen. E tire non m nan djòl santi nou an. Ok? Pa pale de mwen menm. M pa nan tout kaka sa yo avèk moun. M te konn kanpe nan Facebook la m ap fè reklam pou ou gratis. Ki yonn nan pwomotè w yo w ap peye lajan ki janm kenbe boutèy santi w la nan men yo? Really? Ki yonn nan moun sa yo ki konn kenbe boutèy santi w konn kenbe boutèy santi w la nan men yo? Ou gen zanmi w ki son pwofèt nan Facebook la, li pa janm kanpe pou l kenbe afè w nan men li. Tan l rele w manbo, l pito rele w pa non w. Se mwen menm sèlman. Depi m fè byen nan Facebook la, byen m yo rann mwen kont. M pa gen pou m fè byen avèk engra nan Facebook ankò. Pa mansyone non m, pa pale de mwen menm. Se menm Nèlin nan ki vini avèk krèm k ap fè aktyalite a, ki bay rezilta a. M pa nan kaka moun, pa site non m. Atis pa m nan l rele Chris Laurent. M pa gen 2 atis, m pa gen 3 atis. Bouda espire, atis espire, atis kokorat. Chak ane, chak lè, ou gon new nèg, ou nan mouda yo, w ap fè kaka. W ap fè kaka. Ap vin pran pòz se bòz. Ki yonn nan nou menm ki konn ap fè bòz sa yo? Not me. Depi lè nou te wè m ak krèm mwen 2016, nou konn wè m ap fè bòz? M pa konn nan bòz, gen marijuana ki pa pou mwen, gen bòz ki santi li pa pou mwen. Ok? M pa nan tout kaka sa yo, pa mansyone non m nan kaka nou. Pa mansyone non m. N ap chèche mouda santi, n ap chèche atis nou an. Paske se kilòt sal li te nan Facebook, e pa kilòt pa m. Pa pale de mwen menm. Pa mansyone non m, m pa nan tenten moun. Aji tankou m se yon moun mouri. Ok? Pa mansyone non m. Pa site non m nan kaka nou. Nou bezwen fè bòz nou, pale de atis enspire nou an. Atis kapi machin nou an. Pale de li menm, pa pale de mwen menm. M pa nan tout bagay sa yo. M nan Facebook la la, m fè sa m vle. M met sa m vle nan paj mwen. M jwe mizik m vle nan paj mwen. M pa rete avèk yon grenn moun. M pa rete avèk yon grenn moun. That's it. Ou espire, ou tèlman espire w ap fè menm bòz yo. No new punchline. Pa fucking site non m nan kaka nou. Bann malpwòpte. W al Ayiti konbyen fwa w angatèz. W ap boule maji. W ap boule maji. Nou pa wont pou kanpe nan Facebook ou vye fanm ravèt la. N ap bat pou nou pran rès. Rès moun chèl. Ou pa wont. Ou s on atis ou ye. Ou pa gen rès moun pou ta pran non. Fò ta pran tout. Ou pa wont. Manman chyèn. Kokorat ki anba live mwen yo la. Ki dakò avè l paske bouzen yo ye. M kwè si yo te nan pozisyon w. The minute Cardi B drop something, everybody want it. The minute Beyonce drop something, everybody want it. So let's really be honest. Ap fè makak, ak lage foto w, avèk nèg ap fè tenten, bagay sa yo mwen menm, jou m ta kanpe nan Facebook pou m ta blaze mari m konsa, jou sa m mèt te mouri. Pa gen lajan nan Facebook la enough pou m ap fè mari m parèt lèd.